Florence fè konnen li kite mizik twòp bòykotaj. Mezanmi, yo tèlman bare fi an tout kote, selon li menm, li jwenn twòp bòykotaj nan tout sa l ap antreprann, li deside jounen jodi an bay mizik la vag. Si tout bon vre ou ta vle konnen bon jan enfo yo, rete branche, m ap kite nou avèk nouvo intro mwen an, m ap tounen. Ann fon ti danse ansanm. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke tout moun nèt an jeneral nou anfòm. Nou gen avèk nou jodi an Didi ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. M panse ke n ap apresye l. Jis avan m ale pli lwen, kite m pran le swen pou m di a chak grenn moun ki te abòne, ki te like, ki te share, yon gran mèsi. Ou menm ki poko abòne, prese prese mache vit pou w abòne avèk chanèl lan pou w pa rate pyès detay. So, videyo nou jodi an, nou pral pale de Florence. Kòm nou wè tit videyo an, ki vle bay mizik vag, ki chwazi bay mizik vag, poutèt y ap bòykote tout sa l ap antreprann. Ebyen, jounen jodi an, kisa ki rive? Se paske twòp fanatik ap goumen, ap di seri de vye pwopo ki pa fè moun yo plezi. So, yo arive ap rele pwogram, depi se kote Florence, yo book Florence, yo arive ap rele pwomotè, ap ekri pwomotè pou yo kapab fè manti sou Florence, selon li menm, pou yo bòykote tout sa l ap fè yo. So, mezanmi, menas pa piti. Li jwenn anpil menas, m ap pale selon Florence, li jwenn anpil menas, anpil moun di y ap fè li, anpil moun di y ap dis, anpil moun di y ap dat. So, li deside chwazi mete ti kò l yon kote. Ebyen, nou pral gade kèlke ti kòmantè fanatik li yo te ekri, e menm Marlon ki se mari l te arive foure bouch li nan koze an, ki pa arive fè moun yo plezi. So, rete branche, nou pral li de twa ti kòmantè avèk mwen. N ap kòmanse la, kote nou wè ke li ekri, Good evening my nation, semèn nan k ap vini, m vle nou poze, epi kite non m site. Ok! So, nou pral pati pou pi lwen. Nou kapab wè pòs sa, se yon pòs Florence fè yè swa a 6 è. So, li te arive mete li sou paj li kote ke pòs sa rive byen lwen nan tout rezo sosyo yo. Nou pral pati pou pi devan. Kite m di nou tou, genyen anpil moun ki pa kwè, genyen ki di se buzz, genyen ki di se pou fè haters yo pale, paske li gen videyo ki pral sòti nan semèn nan, genyen ki di tout kalite bagay. Pou mwen menm, m pa kwè l te ka chwazi bay vag osi vit konsa. Men konsa tou, li kapab, se yon verite. So, ou menm ki pral gad ti videyo sa, pa bliye kite ti kòmantè pa w la anba videyo an pou nou kapab li yo ansanm. Marlon li menm ki se mari Florence, men sa li te arive poste sou paj li an yè aprèmidi. Li te 5 è 53, li te ekri, Mwen pa janm sezi konsa. Hum, mezanmi oh. Nan bò pa fanatik li yo li menm, nou pral gade kisa de twa te ekri, ok. Pou n kòmanse avèk fanatik yo, gen youn ki te di, Bon, mwen deside kite bagay Flo Nation sa, m poze m plat, solo. M p ap sipòte pyès moun, depi Flo pale, m tande. Li deside kite bagay Facebook sa ni mizik. Antouka m poze m tou, epi One love Florence and Lucci. Humm. Èske se tout bon, tout bon vre, vre, vre mezanmi? Hey! Nou pral gade kèk toujou. Gen yon lòt fanatik li menm ki te pran san l, li te pran tan l pou l te byen lage sa l te vle di an. Kote ke li te di, yon fanm tankou Florence, vye rap sal sa pa sanble l, li p ap ranpòte l anyen ke sal non l. Moun ap pale kak, eskize m de li, m pa vle fin di tout mo a. Di yo koupe l pil vye pawòl. Si l ta kanpe met biznis li sou pye, li ta pi bon epi talan. Li ta pi bon epi talan. Sa sanble manzè plis sanble yon fanm dafè k ap siyen chèk bay moun. Se sa k fè l timid, li pa nan po l lè l sou sèn. Paske se pa domèn li sa. Jan de bagay sa yo li pa sanble l. S on fanm edike ke Florence ye, blablabla sa pa pou li. Se lòt blablabla ki gen foli se Florence si se vre ou fè bon chwa one love bebe so Florence si se vre ou fè bon chwa one love bebe. Gen fanatik ki pa renmen mouvman rap la pou Flo, genyen tou ki pa vle Flo bay vag konsa. So, nou pral gade Flo li menm kisa l te reponn yon fanatik li ki pa te vle kwè, nou pral gade repons li te bay yon fanatik ki pa t kwè li. Yon fanatik Florence ki pa te kwè ke pawòl li te ekri an se ta vre, li te oblije reponn fanatik lan pou l te di l, Ebyen ma chérie, jan w panse li fasil lan se pa vre, m di nou sa deja, gen boycott nan game sa. Gen moun k ap mete block, pase devan pou pa rive e nou pap janm konprann. Mwen fenk kòmanse e mwen pa vle pwoblèm ak moun so mwen pa pale. But 3 ti pwen. So li ta di plis wi men pou evite li just lage yon but epi 3 ti pwen. So kreyòl pale, kreyòl konprann, na fè ti devinèt. N ap gade toujou. Gen yon lòt, bagay la tèlman pa fè l plezi, li di, Mezanmi, gad yon kou Florence ba nou, bagay sa a fè m mal twòp. Ebyen wi, se konsa, n ap mete fen nan ti videyo a. Pa bliye, mwen mande a chak grenn moun ki pral gad ti videyo a, kòmante, like videyo a, pataje ti videyo a avèk yon zanmi w pou nou kapab konnen Florence di ke li bay mizik la vag. So, mèsi a ou menm ki pral pran ti tan w, ki pral pran san w pou tande videyo a. Mèsi ou menm ki pral kòmante, ki pral share, ki pral like. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Ciao! Se te zanmi pa w Didi. Bye.